delege, nou kòmanse gen mayèt la nan men nou. Anpil zam nan lari a ki distribye tou, paske swivan enfòmasyon ke m genyen, gen zam ki soti Pòtoprens k al Okay. E deja gon foul moun, deja gon foul moun, bon m pap di foul, deja genyen plizyè jenn gason k sot Pestel, ki soti Jeremi, ki deja vil Okay, sa fè on semèn. Genyen plizyè jenn gason ki soti Pestel, ki soti Bomon, ki soti Jeremi, men an jeneral, ki deja vil Okay, tann sèlman kou danvwa. E pa bliye genyen yon sitwayen li menm li deja afiche l. Chèf revolisyonè Dayiti. An nou tande sitwayen sa li menm, li se moun, ebyen, lòt bò a, li se moun Okay, ebyen, li menm ta sanble li se yonn nan moun ki akeyi, ebyen, moun ki soti Jeremi avèk Pestel, ki deja nan vil Okay, k ap tann 6 a 7 fevriye pou yo aji. Ann tande. M ap mande w, pou kounye a la batay la kòmanse melanje. Nou gen pou n ap tann lòd, kòmanse pase lòd avèk tout sòlda w genyen yo, tout volontè ke w genyen yo, kòmanse dezame komisè, kòmanse dezame delege. Vizyon an se kòmanse dezame komisè gouvènman, komisè polis, delege yo, dezame yo, e pou yo kab jwenn zam, epi fè òldòp sou komisarya pou yo ka jwenn zam. Nou kòmanse gen. Reprann ankò. Kounye a la batay la kòmanse melanje. Nou gen pou n ap tann lòd, kòmanse pase lòd avèk tout sòlda w genyen yo, tout volontè ke w genyen yo, kòmanse dezame komisè, kòmanse dezame chèf de lapolis, ni delege. Nou kòmanse gen mayèt la nan men nou. Afè delege, komisè, pou n kòmanse pa rekonèt sa yo nan vil la. Pou n kòmanse pa rekonèt sa yo nan chak vil pwovens yo. N ap kòmanse gen plan batay la nan men nou. Se sa pou n kòmanse fè. Tout komisè nou konnen k ap travay pou gouvènman an kòmanse antre lakay yo, mete pèp la devan, antre lakay yo, kòmanse dezame yo, pran zam nan men yo. Epi tou mete zam, mete nèg avèk nou, zam an do nou pou n batay. Bagay la pa gen jwèt ankò mesye. Si se pa sa, n ap pèdi batay la. Se kòmanse bay deklarasyon a la nasyon an. Tout moun nan zòn ou, nan blòk pa w, rekonèt ke pa gen komisè. N ap tann modòd, si gon komisè, n ap tann modòd chèf revolisyonè ak pou di kiyès ki komisè nou. Si gon delege, se chèf revolisyonè k ap di men kiyès pou n swiv. Ke n konnen tout nèg ki gen manch nan men yo, ki vle goumen, ki vle revòlte kont sitiyasyon an, pou yo konn ak kiyès y ap mache. Kounye a, tout nèg ap konnen men ki nèg ki chèf yo nan depatman an, nan komin yo, nan kominote kote yo ye a. Se sa ke n vle, se sa n ap tann. Batay la pa gen kesyon goumen kache lonbrik. Pa gen kesyon de goumen. E ann reprann ankò, ann reprann ankò, se ke yo menm, nèg sa a, misye rele Yvon Alcingé. Yvon Alcingé, Okay. Alò, swivan enfo ke n genyen, e misye ta konnen gen plizyè nèg ki soti, ebyen, donk, nan Pestel, ki rantre vil Okay, e gen zam ki soti Pòtoprens k al Okay tou, pou tann 6, 7 e 8 fevriye k ap vin la a. Lobjektif se fè òldòp sou komisarya, rantre kay komisè polis, kay komisè gouvènman, dezame moun pou yo jwenn zam, pou yo batay, swivan enfòmasyon ke m genyen, e w tande odyo a trè byen. Alò, s on ti bout bagay m di w la a, men se gwo koze ki prevwa la a, si anyen pa chanje. Ann tande sitwayen sa ki rele Yvon Alcingé nan Okay, li se t ap adrese l avèk chèf revolisyon an, an palan de dwòg dilè a, Guy Philippe. Avèk tout sòlda w genyen yo, tout volontè ke w genyen yo, kòmanse dezame komisè, kòmanse dezame chèf de lapolis, ni delege, nou kòmanse gen mayèt la nan men nou. Afè delege, komisè, pou n kòmanse pa rekonèt sa yo nan vil la, pou n kòmanse pa rekonèt sa yo nan chak vil pwovens yo, n ap kòmanse gen plan batay la nan men nou. Se sa pou n kòmanse fè. Tout komisè nou konnen k ap travay pou gouvènman an kòmanse antre lakay yo, mete pèp la devan, antre lakay yo, kòmanse dezame yo, pran zam nan men yo, epi tou mete zam, mete nèg avèk nou, zam an do nou pou n batay. Bagay la pa gen jwèt ankò mesye. Si se pa sa, n ap pèdi batay la. Se kòmanse bay deklarasyon a la nasyon an. Tout moun nan zòn ou, nan blòk pa w, rekonèt ke pa gen komisè. N ap tann modòd, si gon komisè, n ap tann modòd chèf revolisyonè ak pou di kiyès ki komisè nou. Si gon delege, se chèf revolisyonè k ap di men kiyès pou n swiv. Ke n konnen tout nèg ki gen manch nan men yo, ki vle goumen, ki vle revòlte kont sitiyasyon an, pou yo konn ak kiyès y ap mache. Kounye a, tout nèg ap konnen men ki nèg ki chèf yo nan depatman an, nan komin yo, nan kominote kote yo ye a. Se sa ke n vle, se sa n ap tann. Batay la pa gen kesyon goumen kache lonbrik. Pa gen kesyon de goumen kache kase fèy kouri sa. N ap batay, n ap goumen e fò n abouti avèk revolisyon nou. Alò, e jan n tande a, se ke lobjektif la se dezame komisè polis, komisè gouvènman, delege, e tout moun yo konn k ap travay pou gouvènman an, y ap dezame yo pou yo jwenn zam. Sa se Okay. Okay prevwa pou l genyen gwo tirbilans, en, e gwo tirbilans si otorite yo pa leve pye yo. Alò, e Guy Philippe, menm si Ariel deside ale 7 fevriye, lòbèy ap pete parèy nan peyi a, paske la grande vision de Guy Philippe se wè l enstale anndan Palè Nasyonal e à la manière de Ibrahim Traoré nan peyi Burkina Faso, la terre des hommes intègres. Ke Guy Philippe se yon drug dealer, Guy Philippe se yon drug dealer. Lè nou moun k ap mache dèyè Guy Philippe yo, Guy Philippe se yon drug dealer. N ap konprann ke gon batay anndan batay la. Gon batay anndan batay politik la. Sa di ke anndan batay kote ke sektè politik la, bon, pi fò ladan yo ap goumen, donk, pou voye Ariel Henry ale. Anndan batay sektè politik sa, gon lòt batay. Nou pa wè sa? Enben, gade m pale avè nou. Gon batay aktyèlman, anndan batay la, Pierre Martin Latoute. E s on batay de leadership ke l ye. Nou te di l nan maten deba, men petèt ke maten an n ap plis presize l. S on batay de leadership. Kiyès jodi a ki gen leadership opozisyon anfas Ariel la? Ou ka reponn mwen? Èske ou ka reponn mwen, Pè Jodi a la? Ok? E Guy Philippe li bay li. Ah, ben bon. Non, popilasyon an bay Guy Philippe li. Jodi a, ah, sa se yon lòt bagay. Sa se yon lòt bagay. Kiyès jodi a, kiyès jodi a, Sa se yon lòt bagay. Kiyès jodi a ki gen leadership opozisyon k anfas Ariel la? Jodi a, ou di? Jodi vandredi a. Jodi vandredi a la. Wi. Guy Philippe. Li pa Guy Philippe sèlman. Non, koute. Moïse Jean Charles ladann tou. Koute, Ah, mèsi anpil. Koute, koute. M te gen dwa di Guy Philippe et Moïse. Moïse Jean Charles, trè byen. Men piske Moïse se yon nèg ki gon pase. Trè byen. Afime l. Ki afime l, k ap goumen, se sa k fè m di jodi a. Trè byen. Jodi a, m di Guy Philippe. Trè byen. Men ou pa ka di leadership opozisyon pou pa di Moïse. Trè byen, kòrèk. Konprann? Sa trè enpòtan, madam, mesye, paske sa, c'est une bataille dans la bataille. Se yon batay anndan batay la menm. Ok? Efektivman, donk, le retour de Guy Philippe, on wè ke popilasyon an akeyi l. À bras ouverts. À bras ouverts, avèk anpil anthousiasme. Epi Guy Philippe, donk, tou pozisyone l, vu que de la prison étant, ou wè ke l te deja, donk, trè agresif. Avèk voice note ke l ap voye, donk, tout kote nan peyi a. Epi, li atake, li endekse dè moun apati de voice sa yo pandan ke l nan prizon an. Wi. Lè Guy Philippe fèk rantre, madam, mesye, pèp la bay Guy Philippe sa w wè l ba li a. E gon bagay Esaü di ki trè enpòtan, èske kounye a Guy Philippe ranmase l? Pèp pa konn fè kado konsa konsa non. Pèp pa konn fè kado konsa konsa. Èske Guy Philippe ranmase l, madam, mesye? Et il y a ce qu'on appelle momentum en matière politique. Ay, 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 ay. Steven Benoît avec ce momentum. Timing et momentum. Et momentum. Pou pran pouvwa. Correct. Il n'a pas su, n'est-ce pas vrai, profiter de cette occasion, à savoir dans le temps de Candidat au Sénat. Hein? Candidat à la présidence. Candidat à la présidence. L ale o Sénat. Epi kounye a la, li pase an voum vwa, e voum vwa sa, sa pèmèt li kandida e pran pouvwa. Li te ka prezidan. Ok. Mentnan, èske Guy Philippe li menm, jodi a, l konprann sa? Èske efektivman, Guy Philippe ranmase l jan ke l ta dwe ranmase l? Sa pou n konprann, se ke lè Guy Philippe rantre ann Ayiti, pèp la kanpe avè l nan yon afè de diskou revolisyon, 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 revolisyon. Nou konn kiyès ki rele mwen menm, Louko Dezi? Un matin, avant d'arriver à la radio, j'ai reçu un appel du sénateur Moïse Jean Charles pour me dire, nèg anm. Antouka, m pa konn si se pòtpawòl Guy Philippe, e Montes Joseph di m senatè a p ap pale. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Guy gen dwa pa vle pale, men nan moman la, pa anmède l. Maten deba la bezwen Popilasyon an bezwen konnen egzakteman kisa Guy ap regle. Pa anmède l, pa anmède l.